pyès mawon. Fanm yo ap mache 3 avril 2021 pou lavi. N ap mache 3 avril pou n di kondisyon fanm yo ap viv lan pa pèmèt yo egzèse dwa politik yo, konsa aki politik fanm yo ap fè bak. Twòp krim fèt nan peyi a. Fòk gen jijman ak pinisyon pou tout lotè krim deta, tout moun ki fè krim seksyèl, tout krim ki fèt sou fanm yo. Fòk gen jijman ak pinisyon pou tout moun ki enplike nan masak nan katye popilè yo. Fanm yo bezwen santi yo lib pou yo regle aktivite yo pou yo viv. Fòk richès peyi a redistribiye pou fanm yo ka viv e travay nan bon kondisyon. Fòk gen yon gouvènman enterimè ki kredib e ki respekte prensip parite fanm ak gason ki pou garanti aki demokratik yo e òganize bon jan eleksyon nan peyi a. Pèp ayisyen an bezwen viv. N ap mache 3 avril pou reklame respè konstitisyon 1987 la ki tabli règ jwèt demokrasi nan peyi a. N ap mache 3 avril pou Ayiti kapab rejwenn dwa granmoun ni kòm pèp. N ap mache 3 avril pou denonse ipokrizi ak politik de pwa de mezi kominote entènasyonal la ki yon bò yo di y ap kore dwa fanm ann Ayiti, Y ap sanksyone Lachin, peyi yo di k ap vyole dwa moun, epi yon lòt bò y ap apiye diktatè ann Ayiti ki mare sosis li ak gang pou pran fanm ann otaj, vyole fanm, touye fanm, anpeche pèp ayisyen an viv nan dignite. Fanm nan peyi Dayiti ap mache 3 avril pandan n ap lanse yon rèl solidarite bay zanmi nou nan sosyete sivil entènasyonal la. Patisipasyon fanm yo nan batay demokrasi, nan batay pou demokrati, pou demokrasi, nan batay demokratik la, se sèl garanti pou konstwi eta de dwa. Aba diktati, viv mouvman fanm ayisyèn nan, viv lit feminis ayisyèn yo.